en el beat. Purchase your track today. WANC en el beat. Reçois de moi le parfum qui t'est dû, la beauté de ton nom en mon âme éperdue. Je veux n'être qu'à toi. Jésus, je t'aime. Pati, ni anpil lirik dwòl pou evite rati. Lè m pa tande w, lè m pa wè w, on senp kòman vati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Oh, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Oh, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Avan yè la, men m gen fanm sa la, ti fanm nan ban m nimewo l, li pa janm rele m. Bon m eseye rele manzè, m wè sa k pase. Alo? Bon, depi avan yè ou ban m nimewo a, men ou pa janm pase kote m, sa k te rive m? Yo di w ap pran la, m ap tann ou. M p ap pran anyen, m ap tann ou. Ah, ok, m nan wout la, m ap vini kounya, ok? M te sou lari an la, m ok, m ap rive kote ou kounya. Dakò cheri, m ap tann ou. Pa dat ou chita la, m pa janm wè menm yon fanm ki sanble avè w pase la. M tèlman anvi wè w la, m ap tann ou cheri. Ah, ok, bebe, m ap vini kounya, ok, tann mwen. Pou m di w ke m anvi fè tout sa k pou ban lyezon avi. E m jire sou vi m, m vle meyè souvni w. I love you, I love you, my love. I love you, I love you, amor. Ah, m la, m pa t gentan vini. E pa fòt mwen, ou konnen moun lakay mwen pa vle m pase. Ou konnen bagay sa, mande m pou sa, m pa vle. Kot manman w? Avan sa, kòm konn pa wè w, m pa ka renmen avè w konsa. Kòman m pa konn manman w? Non, fò w konn manman w, paske se li ki te fè w, pa vre? M di ok, m ap fin reflechi de sa epi m ap fè w retour, ok? Non, m pa ka reflechi, ou di m ou pa gen manman, ou pa konn manman w, bagay sa yo. Yon moun antre sou mwen. Sa se pi gwo jou pou mwen, pou mwen se jounen jodi a k ap gen Men nou konnen nou chita avèk bon timoun, fò nou fè achte bagay pou nou konsome avèk bon. Ou konnen mwen madanm mwen. A bebe, ban m al dèyè sa m pral dèyè a pou mwen fè. Dakò. Je trouve à donner tout l'amour que mes yeux n'ont pas su te montrer. Je veux Wi, kòman nou ye? Sa va. Kòman nou ye? Ah, ou konnen nou la, epi fyèv la k ap kraze nou. Sa bon, se maladi ki vle fin avè nou. On ti pale m ta anvi fè avè nou. Kòm mwen menm chita la, mwen deside chita epi fè ti pale avè nou. M ta renmen pale avè nou de lavi. Nou konnen, fò n bay bòn nouvèl la toupatou, tout kote n pase. E n ap viv nan dènye tan kounye a. Lè n ap gade, pa ret tan ankò devan nou. Ah, eskize mwen, sa m t ap di la. Men sa l di? Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo. Okontrè, y ap gen lavi ki p ap janm fini. Pasaj sa m li pou nou sa, pasaj sa pale de lanmou Bondye. Bondye sitèlman renmen nou, li voye yon sèl pitit li, yon sèl la, pa gen youn nan nou k ap gen yon sèl pitit fi oubyen yon pitit gason pou nou ta voye l, pou nou ta kite l mouri nan yon sant konsa. Sa pwouve ke lanmou Bondye genyen pou nou. Nou ta renmen pou n aksepte Kris, pou n viv yon vi ki apa pou Bondye. Ou aksepte l? Mwen m p ap aksepte l. Ou pa menm tande sa sèvant lan di. M aksepte l poutèt, gade pou w wè. Nan la, gade talè n ap pale w de lennmi k ap kraze, k ap domine lemonn, sitou lòm, bagay la frape nou, nou pa ka konprann e siy sa yo Jezi pa gen pou l retounen, men fò sèvant lan fè diferan moun ki nan anndan legliz avèk moun ki nan mond lan, bon sèvant la pantalon sou li w ap vin pale m pou m aksepte, m p ap aksepte. Temwen Jewova ou ye? Non, mwen se pwotestan, m pa temwen Jewova. Mwen kontan m ka di nou levanjil la n ap viv lontan, levanjil la pa preche sou abiman, paske defwa w konn wè moun anndan legliz li pran yon rad long, tèt li mare ata zòrèy li, epi anndan kè moun nan pa bon. M pa di m bon non mwen menm, men m jis ap fè volonte Bondye, m jis ap fè volonte Papa m. Monchè, se ti konsèy sa m te pote pou nou. Ou pa gen pwogram, ou pa gen pwogram, ou pa gen envitasyon. Manman, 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 tande. Ou pa gen envitasyon? Wi, m envite nou, m gen sèvis sa, ou gon kwazèd legliz la, m envite nou sa papa. Ban m nimewo, ban m nimewo, ban m nimewo. Manman, manman, kite, manman, kite. Tabènak de la foi. Kite m pran nimewo, di m, sè a. Ki nimewo a? 809. 982. 55. 55. 77. 77. Se nimewo pastè m ou ka kominike, y ap ba w plis enfòmasyon. Mwen pran nimewo sa, mwen pa prale non, m pa prale. Fò m pran poutèt manman, manman. Bondye beni w sèvitè, m espere w yon pwochèn fwa ankò. Mèsi. Ke Bondye beni w. Mèsi ma sè. Mèsi. Men demwazèl la vin ban nou, Bondye voye sou wout nou, pou nou kapab repanti. Men manman vire l ale, kite m la sou plas la, sou palkè a pou kò m. Mezanmi, kote m pran la? Men fò m pale a manman m. Franchman, fò m pale a manman m. Wè nou nan viv lontan, moun yo pa vle tande pawòl la menm mezanmi, fò kite pale a papa. Paske n ap viv lontan, e pa le kesyon de rad non, men okontrè sa sèvant lan di e pa manti non. M ap retire pantalon pou m ka fè plis diferans a moun ki nan mond lan, paske fò m bay nouvèl la toupatou pou sa Bondye fè pou mwen, fè m fè volonte Bondye. Pa manti vre non, pa manti. Beat la. Pa bezwen mil pawòl, ni twòp lide. Gen 2 fi sou plas la, fò m al achte yon bagay ba li fè. E m pa kwè nan manzè, m pa kwè nan li. Menm si mwen menm m pa kwè nan li, men kanmenm ban m ale depi m pa jwenn. Sa plis ke love, yeah. Sa plis ke love, wow. Sa plis ke love, yeah. Sa plis ke love. Ebyen, n ap pran lòt lè, ok? Kòm ou gen nimewo, m ap toujou rele w, ok? Dakò. Dakò. Sa fouti bon mwen, dakò cheri. Ou se tout sa m fè byen, e se tout sa k fè m byen. Ou son ti Mwen menm m pa ka kite madanm mwen la pa fè byen fè la paske tout bòdè ap vini la. Babe, banm di w cheri, wè e pa fòt mwen mwen menm mwen anpil cheri. M al nan Walmart la, sa m wè m pa renmen l cheri. Lè m gentan konnen w renmen yon ti bagay anpil, bagay m konnen w renmen epi m pote pou ou cheri. Tande byen, bagay m konnen w renmen anpil la cheri, epi m pote pou ou.